Bonjour, bonsoir, salut tout le monde. Mwen espere ke nou anfòm. Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye, tout moun. M espere ke tout bagay ok pou nou, kòm nou konnen deja. Nou konn kote m ye deja. M just ap fè yon ti mache, li prèske nan nwit nèt. Pa gen solèy, li prèske nan nwit. M ap fè yon ti mache, epi m gen ide e pou m te fè ti videyo sa sou sante. Like, m potko janm fè l. Epi m ap tou pwofite fè l jodi an. Kisa l ye? Jan w kapab wè tit lan deja. Se 5 meyè moman nan jounen an pou kapab bwè dlo. 5 meyè moman nan jounen an pou bwè dlo. Se pa paske se 5 fwa nan jounen an sèlman ou sipoze bwè dlo non, men se 5 meyè moman pou bwè dlo nan yon jounen. Kòmsi 5 moman sa yo, se moman ke ou pa dwe janm, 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 janm pase yo pou pa bwè dlo. Like, nou ka ap mache, kamera ap souke. Ou pa sipoze pase youn nan moman sa yo nan jounen an pou pa bwè dlo, paske yo bon pou sante nou. Deja, si nou renmen travay m ap fè a, si nou renmen videyo a deja, ban m yon like, kite yon like nan videyo sa pou mwen. Lè nou kite yon like nan videyo a, nou di m fè plis videyo, pale plis de sa, nou di m, like, nou renmen travay m ap fè an, li ban m ankourajman pou m kontinye fè l. Li ban m ankourajman pou m kontinye fè l, pou m kontinye pran risk, fè tout bagay pou nou. Like, nou pral pale de 5 meyè moman nan jounen an pou bwè dlo. Ok? M ap mache, m ap fè yon ti mache nan lari an la. E m ap tou pwofite di nou sa. Ok? M p ap bavade twòp, m pral antre dirèkteman nan videyo a. Ok, e nou kapab di premye moman nan jounen an ke ou ta sipoze bwè dlo, se imedyatman apre ke ou reveye nan dòmi. Like, paske lè ou apèn leve nan dòmi epi ou bwè dlo, sa aktive ògàn entèn yo, li bese to dasidite an. Donk, se yon meyè moman nan jounen an pou bwè dlo. Se premye bon moman ki genyen nan jounen an pou bwè dlo. Dezyèm moman nan jounen an pou bwè dlo, se avan ou ale benyen, avan ou ale pran douch. Donk, ou bwè dlo pou l kapab met tansyon ateryèl la nan nòmal li. Like, lè ou al benyen, sitou si se yon dlo ki cho oubyen ou bwè yon dlo ki nan tanperati dlo ke ou pral benyen an, pou evite ke ou sezi avèk dlo sa ke ou pral benyen an, ou deja mete kò a, ou deja fè kò a santi ke gon bagay ki pral vini, ou abitye li avèk tanperati sa. Donk, dezyèm meyè moman nan jounen an pou bwè dlo a, se avan ou ale benyen. Twazyèm moman, se apre lantrènman. Apre lantrènman, ou sipoze toujou, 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 comme je l'ai dit, toujou bwè dlo pou ramne frekans kadyak la nan nòmal li. Pandan m ap mache a la, frekans kadyak mwen ogmante. Tout, donk, lè m fin mache, m rantre, m bwè dlo, sa ramne frekans kadyak la a la nòmal. Ou sipoze bwè dlo a chak fwa ke ou fin fè antrènman. Katriyèm moman nan jounen an pou bwè dlo se 30 minit avan ke w manje. Lè w bwè dlo 30 minit avan ke w manje, sa ede w ak dijesyon an, li ede w dijere byen, li ede w pa balone, jan yo kapab di l lan, li ede w anpil, li ede w dijesyon an fèt byen. E senkyèmman pou nou fini, senkyèm moman ke w dwe bwè dlo ki bon pou kò an, se avan ou al dòmi. Donk, avan ou al dòmi, ou bwè dlo, li rekonstitiye tout pèt de likid ke ki kapab genyen au cours de la nuit. Ou kapab leve pou pipi, ou kapab leve pou fè anpil bagay, ou krache, pipi, tout bagay sa yo, w ap pèdi dlo, e li pa rekòmande pou bwè dlo nan mitan nwit la. Donk, avan w al dòmi, ou bwè dlo pou kapab rekonstitiye tout pèt dlo ke w ap fè pandan nan nwit la. Donk, m espere ke videyo a te ede w, ou te aprann. Donk, vin di m nan seksyon kòmantè a, ki meyè moman nan jounen an ankò ou wè yon moun te kapab bwè dlo e ki kapab ede kò an e ki kapab ede w avanse pi byen. nan sante w. Donk, rejwenn mwen sou Instagram Lova Breezy Officiel, Facebook Lova Breezy, TikTok Lova Breezy e n ap kwaze nan yon pwochen videyo. Pa bliye kite yon kòmantè pou di m kisa ou panse e ban m yon ti like nan videyo a pou ankouraje m e pataje l ak yon zanmi. Abòne avèk chanèl la si w poko fè sa, videyo sa w ap gade a se rezon ki pou fè ou abòne. N ap kwaze nan yon pwochen videyo.